Ah! Limena sa te blaze m avan, eh. Bagay, se tout peyi, wi, mas. Mesye, m wè m fin blaze m. Jana, m pa ka sipòte ankò non, grangou a si tèlman rèd pou mwen. M pa kapab ankò non mezanmi. Oh, Jameson, kòman w ye? Oh, m anfòm monchè, e ou menm? Anfòm, pitit, sa w gon tris konsa? Ah, ak peyi a m ap. Ou konnen m gen tonton m lan k rele Toto, m te pale. Chè, li t ap bon wi menn. Se yon bèl ide w fè la a, pase m wè. N ap mande, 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 mande. Enben, kisa m dwe fè? Anben, rive yon lè, monchè, n ap chache yon bagay kanmenm pou nou fè. Bondye p ap janm kite nou ret nan mande, mande. 50 dola l ba nou wi. Monchè, ann ale. Di m te grangou la. Sa va, sa k ap fèt menm? Pa n poze ras. E pa depi avè m pa wè w menn. M la m poze m trankil papa. Ah e sa l ye menn. Monchè, ou pa konn sa k fè m rele w vin la jodi a la non papa. M poko konnen non sa w kwè di m monchè. Monchè. Oh, sista! Kòman w ye pitit? Anfòm wi cheri. Kot pati ou pati ankò? Ah, menm chita m bò tèt di pitit. Bon mize. Oh, pitit, ou pa tande sa k gen la? M poko konnen. On bann jèn fi yo kidnape yo, vyole yo, touye epi lage anba kann pou chen manje yo. Oh, kisa? An palan de sa tou, bò lakay la ou pa ka gen yon ti bèt. Nenpòt ti bèt ou gen, yo pran l, yo touye l, yo kite tèt la pou ou. Oubyen tou yo pran l, y al avè l nèt, ou pa jwenn li menm. Ou konnen m gen tonton m lan k rele Toto, m te pale ak misye deja. M te di l chak maten bò lari a m chita, m p ap fè anyen, peyi a pa itil mwen anyen. Misye te di l te gen yon 200 goud nan men l, li t ap achte yon rak bwa m mwen, pou m te distrè m. M te vle mete w lan pou n te koupe l a de pou n te ka fè pi rapid, pou n te ka gentan fè yon ti kòb pou n met nan pòch nou, konprann? Chè, li t ap bon wi menn. Se yon bèl ide w fè la a. Pase m wè chak jou nou leve se mache nan lari a, w ap regle anyen. Monchè, si w ta gen rak bwa sa nou ta koupe. Sa t ap fè m byen, m ta vin mete ti jounen avè w, ou ta peye m yon 100 goud, 150 goud monchè. Se vre nou sa pitit, se pa mwen ki voye m pa pran lari. Wi, fò pa pran lari wi. Chaje. Peyi sa bay tèt fè mal. M pa konn sa moun dwe fè nan peyi a non. Ret anndan kay. Nou genlè ka mare wi na pale. Ok sista. La pou nou wè si nou jwenn yon moun paske grangou nan vant pa dous m pa kapab ankò. Kilè Bondye ta voye yon moun sou wout nou mezanmi paske m pa kapab ankò vre vant mwen sitèlman anba kèm sitèlman fon. Jana, m pa ka sipòte ankò non grangou a sitèlman rèd pou mwen. M pa kapab ankò non mezanmi. Men sa w ap di m nan, jan w ye a, konsa m ye tou. Ah, gad yon lavi, sa peyi sa ofri moun la menm. Ebyen ou konn sa n ap fè? Nou mache nou pa ka jwenn okenn moun. N ap poze nou la nenpòt moun ki pase la pou nou rive sou yo. Se ou, gad yon peyi. Travay ou pa ka travay nan peyi sa non. Chè, hum. Anfen. Ah, m ti jèn toujou, menm lekòl m pa ka ale. Ap viv nan yon peyi fòkè men. Ah, peyi pa ka ba nou anyen. Pa ka ba nou anyen ditou ditou non. Oh, Jameson, kòman. kòman w ye? Oh, m anfòm monchè, ou menm? Anfòm pitit, sa w gon tris konsa? Ah, ak peyi a m ap panse konsa, di mwen de jou an jou bagay yo ap vin pi di. Ah, sa w di a e vre wi. Kounye a se bandi k ap gouvène nan plas gouvènman an wi. Se pa jwèt non cheri. Fòk nou pran anpil prekosyon wi. Wi. Ah, kounye a la m wè ti jèn pa ka al lekòl, tout lasent jounen se tire, tire, ah. Tèt chaje. Peyi tèt pa dwat. Wi, bagay yo di. Wi. Anpil anpil. E mesye, mesye! Bonswa. Bonswa madanm, kòman m ka ede w? Silvouplè, yon bagay m t ap di w, m pa konnen si sa ap deranje w. Wi, si w ka pale. Ou ka fè nou kado 50 goud, silvouplè? Mesye, m ap gade nou sa, nou vrèman anfòm la tou wi. Nou konn peyi m se konsa l ye menn, se give to give. M wè nou byen anfòm, sa n panse? Pou ba nou yon 50 goud, se kouche pou kouche nou pou ba nou yon 50 goud? Medam nou anfòm, m di nou sa. M ka ba w kòb la vre, men m jis di w e bon m a ba w li ye, li bèl. M jis pa gen pwoblèm sa. Se pa fòt ou non jèn gason, e fòt peyi nou. Fòt peyi, e fòt peyi nou. Fòt peyi nou. Nou pa konn ki fòt. E fòt peyi nou ti medam. Sa vle di nou pa nan rans n ap pase m la, nou byen anfòm bagay sa yo n ap di sa. Ala medam banm pou makak mesye, nou byen anfòm n ap fè makak sa. Ah mwen byen la, m pa ka bay non, mwen menm non, m pa ka bay. Enben kisa nou pral fè? Ou pa tande sa mesye a di nou e kouche pou e kouche pou l kouche nou. Ann ale. Kounya nou pral nou pral wè mesye a kouche nou pou 50 goud. Mesye, m pa t wè m fin blaze medam yo konsa vre menm. M gen ti sè tou, m te dwe pran konsyans wi menn. Tout sa se fot peyi m. M pa gen yon gouvènman vre k ap panse pou peyi m menn. M ta wè ti sè m nan yon bagay konsa. Waw, sa nèg sa yo chita ap fè nan palman sa menm. Sa se fot peyi m papa. Pwoblèm. Chet! Bèl madam, sa k ye la? Kòman w ye, w anfòm? Mwen byen. Ou anfòm, ou bèl wi. Mèsi. Ok. Sof ke. Ou pa menm gon goud nan bouda w menm wap rele fanm. Ah kounya pou m rele w fòk m gen lajan, fòk se lajan pou m gen. Ou pa menm poze non jèn fanm kounya fòk gen lajan, fòk gen lajan. Bah! Ou pa ofri m anyen vre. Ala limena pale wi, wè m sot blaze 2 la men youn fè m pran wout la. Ala de tenten mesye, kounya sa w rejte li pran tounen nan figi w. Pa gen pwoblèm. Yon solèy tou cho m sot kwaze yon blòdè la kap rele m pa menm gon goud nan mouda m yon peyi deja di. Agua ti kawòl, agua ti kawòl, agua ti kawòl. Fè m kado yon bwason. Hein? Fè m kado yon bwason. Yon bwason? Men yo dwe mwen ki Jovenel la? Oh sa ka rive w gen dwa pa Jovenel. A solèy cho sa m mande w yon bwason si w ka ban mwen l ban mwen l. Men m pa Jovenel k ap di moun al plante dlo a non. M pa yon bannann. M ap ba ou l tande. An banm bwason an ban mwen. Kèt mesye. M mande grimas yon bagay bwason pou m bwè li ban m yon bagay anmè. Li fout tou lèd menm jan ansanm avèk bagay la bwè menm jan ak bokit la. Gade lè grimas e bon bagay anmè. Se fout peyi m wi grimas. Ok trè bèl ide men jan nou di a wap vin banm ti sèvis le maten epi tou menm map achte ti bagay pou nou. Pou nou distrè nou. Men gen bèl ti pye bwa wi. Nap fè bon ti nap fè bon ti biznis ladann. Byen jwe m konnen m bon nan manchèt mwen wi si tonnè. Ooh ooh. Nèt men. Swadizan m tande ti ti kawòl la ap pase deyò a wi ann al gade non. Aye frè m te dwe santi yon grangou la vre. E jan m di w la e travay la pou n kòmanse nan semèn kap vini yo gen bèl ti pye bwa la pou n distrè nou. Enben ou kòmanse gen bagay ki nan men w monchè. Sa w panse w ta achte pou mwen jodi a n ta achte pou demen. Anyen pa gen tou ann ale. A e konn se bòs li ye. Monchè, lè m fin koupe bwa sa la menm, nou fin fè chabon an menm. Nan plenn nan la, m gen pou yon bèl jòmou la, yon bèl mayi wi. Monchè, jaden sa bon vre papa, sa w ta fè la menm. Ah! Limena sa te blaze m avan eh. M te wè l m rele l, e li menm menm wi pa lòt moun. Kounya li wè m l ap vin mande m dlo. M gen plizyè bagay la, m gen tout. M fout l yon bagay anmè la. E konn se zen l ap vin pran limena. M ap sèvi ak. Oh machann nan, sa k gen la menm? Pa gen ti kawòl ankò? Non, m pa gen ti kawòl la, e yon byè, byè m gen la. Byè? Oh, anben, konbyen yo menm? Ah, ou konnen. 15 dola. Oh, anben ok. Ou konnen m ap mande, ou konnen nou de k la. M te gentan remande kòb monchè. Ebyen, ann pran de nou. Nou p ap rete non, men nou gon bagay n ap jere anndan. Poze w, e pa mwen t ap ban nou? Nou gon bagay n ap jere. Non, konnen nou grangou monchè, fò degaje nou. Poze nou, bon mwen anba raje nou soti. Soti n ap viv nan yon peyi tèt anba la, nou menm sekirite nou pa gen, mwen nou prese. Epi pa gen danje non. Gason m ap ba nou, n ap fè yon style. Yo manke jele. Monchè, yo manke jele vre, apa. Kòm se nan peyi nou pa gen kouran. Respè pou nou wi. Ah, men bon sèvis, men bon sèvis. Pa sa te pase vin nan la pase nou paske mwen anba raje nou rete bon grimas. Ah non, bagay nou gen la n ap jere la. Rak sa ye. Depi nou bezwen mande pa jere brason. Ok, ok. Bòs Toto achte rak sa pou nou, n ap distrè nou la. Respè. Kawòl, mesye, bon, peyi sa la se yon peyi degringole. Ou wè peyi Ayiti, si yon nèg pa mete mouvman ke pou viv, mwen m pa nan gangstè, m pa nan vòlè. E m ap mete mouvman deyò pou m fè lajan. E bay nèg yo, yo mande m byè, m ba yo dlo. Gen youn ki mande m yon bagay, m ba l yon bagay anmè. Men antoulèka, te m lase m al lakay mwen tande papa. Men depi maten nou nan lari, nou pa manje anyen. Nou wè ti machann ti kawòl la pase, nou malerezman li pa gen ti kawòl. E ti bagay byè sa yo l genyen. N ap oblije n ap distrè nou. Nou distrè nou nèg. Oh! Gad sa misye fè mesye! Gade n al achte bagay nan men misye, men gade sa li ban nou, bagay anmè mesye li ban nou. Mesye, m p ap pèdi kòb mwen. Ann ale, m p ap pèdi kòb mwen. Kote m jwenn misye, m ap fout tchwe misye. Mwen menm pou kont mwen an. M p ap pèdi kòb mwen an pyès. M p ap pèdi kòb mwen an pyès. Mesye, m pa wè misye la non. Ann ale, ann ale, ann ale. Misye la. Li pa. E direksyon konsa m te wè misye fè. Pa okipe l, nou p ap pèdi kòb la. Depi misye Dye n ap vin tann li la. Pase. Kot telefòn mwen? Chak a inè l ap pase, wè, 1h10. Depi a 1è n ap vin tann li la. Kite misye, nou p ap pèdi kòb sa. Ebyen ann ale, ann ale. N ap pran misye.